mesye. Ou konnen menn, lè dimanch nou vin pran ti plezi nou la mesye. M pap ban nou manti mesye. Depi avan yè m gon bagay k ap domine m, k ap fè kè m kontan mesye. Wendyy pou moman papa. Misye lage yon trak la patnè m, Dubai mesye. M ap gade yon seri machin mesye. Sou fanm menn, yo. Lòt atis yo pran ban an. Ah, misye ap pale de Wendyy menn. Kòman w kite Mechanste menn? Sa misye ap pale de Mechanste? Mechanste epòk 2020 ba yo 2019, 2020 menn. 2020. Yo, Wendyy pou moman patnè. Mechanste l ye papa. Patizan Wendyy pou moman. Bon, m di w kot Mechanste. Ou wè misye? Ou tande, ou janm tande misye ankò menn? Non, sa ka rive menn, sa ka rive nèg la konpoze. Sa ki sa k Wendyy a menn? Yo, Mechanste pran ban patnè. M pa tande misye menm nan moman patnè. M pa tande misye baz. An jwèt man. Monchè Wendyy la gou mizik la papa. Ah, bon, ou konn mizik ou menm? Mizik la domine lemonn 2020 an la papa. Patnè m, li pa nou, li pa nou patnè m, bagay krake. Tout moun se li pa nou, li pa nou menm. Timoun menm, ti bebe fenk fèt, li pa nou, li pa nou. Sa domine lemonn papa. Yo, pandan n ap pale a menm, m pa fè kesyon menm. Kot misye menm? Ah, depi w wè sa. Sa renmen twòp fi, li nan fi. Se nèg ki renmen fanm vre wi menm. Kote maestro Jose? Avèk ki fanm n ap pale la menm? Nèg la ka gen lòt pwoblèm li ka vini. Pa pwoblèm monchè. Ou konn misye. Depi nou pa yon nèg nan baz li nan fanm pou li sèlman. Patnè misye toujou avè nou le dimanche menm. Sa fò n kite l menm. Sa ka rive monchè, ou konnen. E lè n ap pale avè l nou pa rete menm. A monchè to menm. Patnè m fanatik Wendyy for life nou ye wi baz. Yo, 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 yo. Avè nou nan nou la gade a papa. Sa ki rive mesye? Ou genlè konn wè moun papa. Ah monchè, ou konnen pwoblèm mesye. Sa k pase? Pwoblèm, misye pa pale pa radòt pwoblèm, pwoblèm li la menm. Konn mechanste moun wi menn. Yo, pa gen dan sa pou kite menm. Ah kòman gen dan mesye? Bon m di nou nèg la. Sa misye di la menm? On nèg k ap fè hit, k ap mennen konsa. On nèg k ap mennen konsa, byen mennen. Nou pa nou ret konsa, nou pa janm tande misye sou entènèt la. Shit man. Misye mouri menn. Vrèman ke mwen pa tande l. Ayiti fòkè mesye. Ayiti fòkè mesye, vye peyi sa. Damn man, sa misye te gen menm? Chè misye ret konsa, misye pran 3 bal menn. Yo, bandi menn, se misye menn oubyen? Misye pran 3 bal menn. Misye pran yon bal Klass menn, yon bal Zenglen, yon bal Disip. Ki tenten, misye toujou sou ansyen ki ta. Yo, m pa moun k ap pale tande menn. Woy! Pa gen istwa.